Sektò, m ap ba w 200 dola. Pa kòmanse tranble la a non. 200 dola pou kisa? Èske w pa konnen Farinay gen lòt fanm sou mwen? 200 dola si Farinay gen lòt fanm sou ou? Wi. Ah, just me yo. Gèt kaka voye. Sektò! Kòman sa fè rive menm? Mesye oh! Misye al nan zen a madanm li, gad nan sa l lage m nan, nan bagay militè menn. Tande monchè, tande non. Ou konnen w se nèg kòmsi ki gen gran mo ki soti nan diksyonè. Kòmsi tout ti pawòl m te genyen yo, yo fini. Men jiskaprezan ou poko ka di m ki rezon ki fè madanm ou fache avè w, ki fè m voye al pale avè l pou ou a non menn. Tande frè m, tande m. Ou konn manzè se bagay jalouzi l ap jere. Ou wè sa m te di a? Kòmsi mwen menm, tout ti pawòl m te gen pou m te ba li yo deja, kòmsi li konn tout mo diksyonè m yo nèt. Ok, ok, ok. Sa vle di li ka pa tande w, men si se yon bon zanmi w ki fè l, l ap konprann li. Wi, m konnen w gen pawòl tou. Èske w ap jere patnè w? Monchè, m ap jere w wi, men gen de travay papa ki merite, yn ouvriye ki fè yn gran travay merite yn salè wi. Ok, merite sa. M pa konn si m byen di pawòl la, men. Ou konnen m pa gen anpil. E ou konnen e manzè k bòs mwen tou. Yeah, m konnen manzè k bòs ou, men sa fè m di w pa ka kite manzè kite w, men. Se sa m gen. Oh, brother. Se kòmsi se te fè, brother. Tèt frèt. M pral rive sou li, brother. Emosyonèlman, fizikman, brother. Madanm ou ap tounen jwenn ou, brother. Tèt frèt. Bonswa madan Farinay, kòman w ye? Bonswa Sektò, m pa pli mal non gras a Dye. Sa fè lontan wi m pa viv yon bagay konsa, w chita pou kò w, kote mari w? Tanpri wi mesye, pa pale m de nèg sa. Pa pale m de moun sa. Kòman sa? Paske mwen menm avèk nèg sa se du passé. Kòman sa du passé a? Men se gwo vèb w ap konjige la, se du passé ou menm avèk Farinay, nèg dous ou a. Gen de bagay ou pa ka di m p ap pran lanmò, madan Farinay. Yon koup m konnen ki se modèl koup mwen, nou se idòl mwen yon fason ke nou jere sa k rele fwaye epi toudenkou Sa n ap fè konsa la? Fòk ou jere fwaye w. Èske w pa konnen Farinay gen lòt fanm sou mwen? Kòman sa? Bon toudenkou mwen, m konnen ke Farinay se yon bèl ti blòdè, yon bèl jenn gason. A se sans, ban m di w yon pawòl. Ou wè nan moman w ka jwenn yon gason ki rele tèt li gason, ki di l avè w, k ap fè fwaye avè w, fò w ta gade sa tankou boul lò, madan Farinay. Dayè, ou wè nan moman la, si yon ti jèn, antanke gason, ki rele tèt li gason, pa gen zam nan men l, Li nan tchitchi. Ay dwèt ti sak nan moun nan gade l fò madan Farinay pa fè erè sa non. Pa kite l ale non. Ok, pa gen pwoblèm. Sektò m ap ba w 200 dola. Pa kòmanse tranble la a non. 200 dola pou kisa? Èske w pa konnen Farinay gen lòt fanm sou mwen? 200 dola si Farinay gen lòt fanm sou ou? Wi. Ah just me yo. Gèt kaka voye. Sektò! E ou wè si se zanmitay sa m ta pran a la lejè pou tip ki rele Farinay la m bay respè a la pou 200 dola m ta vin trayi l bay manti sou li, m pito pa janm gason nan vi m. Paske wè sa, m pap gen kè. Menm si m ta chwazi bay yon manti m pa tap kab. Nèg sa twò bon moun m ta pale mal de li. Ou wè Farinay? Menm sa non l di Farinay la, sa son Farinay pozitif nèg ou gen nan men w cheri. Bon sektò twòp pawòl anpil. 500 dola. Eske Farinay pa gen lòt fanm sou mwen? Se 500 dola vèt tankou po ou lonje banm la madan Farinay. Tankou zèb. Ay just me yo. Please. Relasyon m nan men w papa. E de chantè pale. E. Pa rans ki gen isi. Ou si se bon kòb la wap tout sou mwen konsa bon zanmi Farinay pou konn si l gen fanm sou ou madan Farinay. Tankou zèb. Li menm ki la. Eske Farinay pa gen lòt fanm sou mwen ankò? Zozo, monchè, bagay la konplike, monchè. Bagay la difisil tankou wòch galèt menn bò rivyè menn. Tande, men di m sa w fè pou mwen. Monchè, dans le cas actuel, madanm ou difisil anpil. Se premye moun mwen k difisil nan yon nivo ki monstriyè. An konklizyon frè, ann fè bagay la trè senp. Men alafen ou bon. M remèt ou 100 dola. Pase, si m pa ka jere yon dosye, m pa ka kòmsi renimere pou li. Men 100 dola la brother, m remèt ou li, m retire kò m nan dosye a. Nan ka pa w, tcheke yon bon avoka tande frè m. Sektò, ou vann mwen? Ah, quelle idée my man! Kòman m vann ou an man? E pa manti w bay man. Ou konn m t ap sou sèvis sa brother, fè bagay ki pi senp lan. Fon ti ekate kay la pou kèlke jou. Si l posib tout semèn nan. Pli sansibleman pran yon mwa brother pou tout bagay ka rekòp, pou tout bagay nòmal. Pase m panse w ap konprann. M pa dwe w non.